Komite k ap jere travay konstriksyon kanal irigasyon sou Larivyè Masak lan boude envitasyon yon delegasyon ki gen nan tèt li enjenyè Marc Edouard Dieujuste gouvènman an te voye chita pale ak yo samdi 28 oktòb 2023 a pou diskite sou aspè teknik ak bezwen finansye pou fini kanal irigasyon sou Larivyè Masak la. Daprè pòt pawòl komite an Madam Wideline Pierre, yo pa deside rankontre delegasyon an paske envitasyon an te enfòmèl. Li mande popilasyon an rete konfyan pandan l fè konnen kanal la pap kanpe. Jodi a nou prezan a pati de yon envitasyon nou tande ke nou te resevwa. Gen yon delegasyon teknik leta ki prezan la. Komite a nou menm nou deside pou nou pa antre nan rankont lan paske nou jije ke genyen jis de fòm nan envitasyon ke yo te fè nou an. Paske nou menm nou di, e tout moun louvri zòrèy nou byen gran pou nou tande, kanal la pap kanpe, divèsyon, jwèt pap fè kanal la kanpe. N ap fè tout sa nou fè, nou dwe fè kòmsadwa. Nou menm peyizan, mwen menm avèk tout peyizan yo, nou menm moun Wanament, moun Ferye, nou te lanse, nou te antre nan yon batay pou konstriksyon kanal la, konstriksyon kanal la ap fini avèk moun ki vle fini l avèk nou, men fò l fèt byen, fòk fè l an bòn e di fòm. Ansyen senatè depatman Nòdès lan, Jacques Sauveur Jean, li menm tou ki ta patisipe nan rankont lan, deklare popilasyon ap tann yon rezilta konkrè. Li mande delegasyon gouvènmantal lan pou pran ti pasyans pou yo byen prepare yo pou vin rankontre ak delegasyon an, pandan l di travay konstriksyon kanal k ap fèt sou larivyè Masak lan dwe fèt vit e byen an menm tan. M espere ke nou konprann egzakteman sa k ap pase a, paske nou annafè avèk yon popilasyon ki ap tann nan men nou yon rezilta konkrè. Nou gen anpil, anpil kesyon ke nou pa ka reponn yo. Yo plede poze nou yo, e a chak fwa ke nou wè nou pa ka reponn yo, nou jije l nesesè pou nou menm al idantifye kesyon sa yo anndan nou. Qui sommes-nous? D'où venons-nous? Où allons-nous? Nou se peyizan, nou gon rèv e nou vle fè peyi. Donk pou sa, fòk nou fè l avèk anpil prekosyon. Donk sa mande ke nou fè ap obsève yon rapò pou pèmèt ke nou gen yon bagay ki mye kondisyone e nou tache nou de rele le pli vit ke posib, dans un plus bref délai, komisyon an pou fè l pa de lè nou ta dispoze gen nan men nou tout ce qu'il faut pou n avanse, e n atandan, n ap kontinye avèk sa ke nou konnen pou pèmèt ke nou livre popilasyon an sa l bezwen. Direktè enfrastrikti agrikòl nan ministè agrikilti, resous natirèl ak devlòpman riral lan, enjenyè Marc Edouard Dieujuste, ki nan tèt delegasyon gouvènman an ki t ap prezante objektif delegasyon an fè konnen sa ke yo gen pou fè se mete tèt yo ansanm ak tout teknisyen ki sou kanal lan pou ke yo ajoute ekspètiz yo pou ke finalite an ki se fè dlo a rive nan rivyè Twoplen an pandan l di fòk travay teknik ak sosyal yo fèt nan zòn nan. Lòt ekip ki gen pou vini an, imedyatman ke n fin ale, nou menm jan nou wè minis yo ale yè, epi nou menm nou vini jodi an, paske gen de aspè nan dosye an ke yo pa ta ka pale de yo. Donk, se menm bagay la k pral fèt, kote ke nou gen lòt teknisyen k ap vini. Men kisa nou genyen pou n fè, se bay akonpayman nan kad aktivite yo. E akonpayman an se mete tèt nou ansanm avèk tout teknisyen ki te sou kanal lan pou ke nou menm nou pote yon ekspètiz konplemantè. Donk, sa vle di ke nou konprann ke idwolik, li genyen nòm ni, li genyen kòman l fonksyone. Byen antandi, se de travay ki te kòmanse depi kèlke tan. Donk, kounye a, lè nou vin reprann li, nou konprann efektivman gen anpil bagay ki fèt. Donk, nou jis vle rasire nou ansanm avèk nou ke tout bagay ap mache byen e ke finalite an, ki se mete dlo nan kanal la, fè l rive nan Twoplen, jan nou te di an, ki se premye objektif lan, pou ke sa fèt. Alò, nou kapab gade l nan plizyè faz. Nou genyen faz teknik lan, nou kapab gade l ansanm la. Nou kapab rive nan aspè sosyal yo tou, paske nou konnen lefèt ke mouvman an deklannche, nou genyen premyèman pou ki se pati teknik lan kote ke fòk travay la fèt, fòk li fini. Epi nou genyen aspè sosyal lan, tout sa ke l kreye nan zòn nan, e m panse ke gen de lòt bagay ke nou kapab konsidere nan pati sosyal la. Pandan n ap raple pou entènot TAC 509 yo, se depi aprè fèmti baryè fwontyè Wanament lan nan peyi Dayiti ki bay aksè ak baryè Dahabong lan an Repiblik Dominikèn, gouvènman ayisyen an montre li detèmine pou travay k ap fèt nan kanal irigasyon sou larivyè Masak lan. Aprè anviwon 2 mwa travay konstriksyon kanal la redemare ak sipò popilasyon ayisyèn nan ak moun nan dyaspora a, kote menm gouvènman sila ki gen nan tèt li Doktè Ariel Henry te deklare 2 septanm ki sot pase la nan jounal dominiken Listin Diario ke gouvènman l ap dirije an pa rekonèt travay k ap fèt yo. Li ta menm di se yon patikilye k ap devye dlo rivyè Masak lan pou ale vann. Ebyen jedi 26 oktòb ki sot pase la a, gouvènman an te voye yon delegasyon ki te gen nan tèt li minis komès ak endistri Ricardin Saint Jean ak plizyè lòt manm gouvènman an pandan ke popilasyon ayisyèn nan di yo pa wè sa fè sans ditou pou yo kite gouvènman an vin rantre nan travay konstriksyon kanal irigasyon sou larivyè Masak la. Depi chantye konstriksyon kanal irigasyon sou larivyè Masak la nan komin Wanament, depatman Nòdès, peyi Dayiti, Chenot Rosny pou TAC 509.